pa pote anyen pou nou la. Ah, ok, m te avè l nan chèz, mwen bèl, mwen bèl. Ah, e mwen ki konnen. Bon, ben, chita. Non. Chèz? Chèz? Pa gen pwoblèm pou chita. Bon, chèz la. Chèz. Bon, cheri, nou pa marye avè sa, mache. Cheri, bon, nan lò, ka chita. Vin chita, vin fon ti chita kote m nan, vin chita. Non, cheri, ou ka chita. Ok, mwen vini. Ou ka chita. Vin chita. Oh, sa va. Mwen ba ou. Mwen, mwen, mwen. Mwen la. Mwen la. How you doing, Martin? An palan de sa cheri, ou pa janm di m ki travay w ap fè, bagay sa yo, ou pa janm di m anyen. Cheri, mwen menm se nèg ki travay gwo kote wi cheri. Se vre? Wi. Waw. Anben, ou te fè yon bon chwa. Ou pa fè move chwa non cheri, paske mwen menm se nèg ki travay ayewopò a. Ou konn lè m pale w de ayewopò, ou konn ki sa k ayewopò? Ya. Ayewopò se kote avyon, lè avyon desann, chofè yo kanpe avyon, e mwen menm ki pral met tout nan plas. Se vre, se vre. Jan m renmen pou m vwayaje anpil anpil. E vre? Ou pa gen pwoblèm non cheri. Ok, m kontan pou chwa w fè a. Felisite m, sa fè m plezi. Nou menm gason e konsa nou toujou ye, nou pa janm gen madanm, nou pa janm gen mennaj, nou toujou gen yon sèl. Men yo toujou sou kou. Non, m pa nan sou kou avè w cheri. Si m te sou kou avè w, ou t ap deja wè. Konbyen tan m genyen? M genyen M tèlman rete. M pa santi kè m poze. Sa k pase? Yon bagay k ap domine m. Ou pa ka di m paske m mal alèz lè w chita lò kote m paske se ou m genyen, m toujou di w ke ou m genyen. Non, m p ap tèlman rete non. M pral fè yon vire. Depi yon bagay pral rive m, m santi sa. Bon, mwen menm m pa panse nan mwen menm anyen kapab rive w paske m toujou di w ke e ou sèl m genyen. Ou mennaj mwen, mennaj prefere m. M konn sa wi. M konnen e mwen sèlman genyen, m wè sa. Ou pa janm santi sa wi? M di w wi. Ou pa konnen m renmen w? M renmen w tou. Ou pa janm demontre m si w renmen m vrèman. Se vre? M pral ale. Ou prale tou? Ou Kimberwan, depi m maten m ap chache w, pitit la ap rele m pa jwenn ankò. Sa w fè la? Non cheri, ou konnen m te sòti, m t al kote yon moun. E kounye a m t ap retounen al nan kay la. M pa konprann sa k ap pase la. Non cheri, manman pitit mwen. Manman pitit ou? Ou te di m ou pa gen pitit, ou pa gen madanm, ou pa gen. M t ap Mwen menm sèl ou te gen. M p ap di w sa cheri. M t ap di w ke m te gen yon manman pitit. E lè n t ap pale. Kòman l sanble avè w vre? Cheri, ou konnen, m te deja di w m gen yon manman pitit. Vrèman, m te sòti, m pa t gentan kite anyen pou mwen. Wi, ou te sou kont mwen, mwen m te plis sou kont mwen tou. Fò te gentan wè mwen m pa t renmen w, fò te gentan wè m pa t sanble w. Ou pa wè m, fò te gentan wè sa, fò te gentan wè sa. Li sanble a madanm ou. Sa pa yon pwoblèm. Sa pa yon pwoblèm. Eskize m, eskize m, men poukisa tout esplikasyon sa yo? Ey, tann mwen. Mwen m jis vin kot mari m. Ok. Non, cheri, nou pral ale, nou pral ale. Mwen se pa pou sèl bagay, m ba w sèl souflèt la wi. Mari m ap bay souflèt, w ap ban mwen avan. W ap ban mwen avan. Bon, si w jwe la, m bay nou tou lè de a, ok? M pa t ap renmen w nan bay souflèt paske m sonje m te di w m gen yon pitit a yon fi, ou konprann mwen. Vrèman m te sòti, m pa t kite anyen pou li. Epi pitit la, fòk m ale kanmenm. M ta renmen w ban m souflèt la wi. Tout randevou yo, n ap pran, m pa ta renmen. Koute, koute, cheri, m ap di w pwoblèm. M p ap ka kite pou tan mwen nan pwoblèm avèk li. Sinon, y ap yon pwoblèm pou mwen. Bon, e sou pwoblèm nan mwen m ye menm. Non, m p ap ka dakò pou tonbe nan pwoblèm paske pwoblèm nan p ap bon pou mwen. Ou konprann mwen? M sonje m te di w sa, genlè m t ap di w sa epi m te. Bon, m pa t fin di w rès pawòl yo. Men, mande sa w vin mande a non, madanm. E ale m prale. Ou vin kote l pou pitit la? Ale m prale avè l. M wè l ap eksprime ba ou. Prale avè l. M pa konnen sa li menm avè w gen. Tout randevou n genyen yo, n ap ba yo, cheri kalme w, cheri kalme w, ou konnen. Lè fini la pa la m wè. Erè e domèn lòm. La pa la m tande. M deplase m kite nou la. Ou konnen erè e pwoblèm erè e domèn lòm li ye. M te deplase la m pa t kite anyen lakay la men ou konnen sa pa ou pa dwe fache. Cheri, fò w ka konprann mwen lè m pale avè w, fò w eseye konprann mwen. Pou m konprann ou? Sa m ap konprann nan? Pi devan an la, pandan m t ap pase a la, m mande mezanmi w lan pou ou, li fè m konnen ou rele Wa Salomon. Wa Salomon? Fè m wè Salomon, yon nèg ki gen anpil fanm ki sòti. Men cheri, ou ta di m Farawon pito, Wa Salomon non. Farawon? Farawon pi mal toujou. Li pi mal toujou. Wa Salomon non cheri, ou pa ka mete m nan pozisyon sa yo. Wa Salomon, yon nèg ki te plen fanm tout peyi a, m pa ka nan pozisyon sa cheri. Ou konnen m renmen w, ou konnen se yon fi m renmen w ye, ou konprann mwen? Ou konprann mwen? Erè toujou pase, erè toujou pase. Pa kwè e kite m kite w, m te deja di w sa, se ti dam nan ou te wè m ap pale avè l la, e jis se mennaj yon zanmi m, e m t ap pale avè l, e konseye, men pa gen anyen cheri. Zanmi? Ou konprann mwen? Ebyen, eskize m, sa m te bezwen di w la pandan m wè w la, de je kontre manti kaba. Yo te konn di m sa deja, m pa t janm kwè, jodi a la m rankontre avè w avèk Non, cheri. W ap tou ret avè l, o si e zanmi w li ye tou pou w ret a zanmi w nan, m pa konnen, fè sa w ap fè a, men sèlman nou gen yon pitit an nou de a, n ap jere sa. Dja. Non, cheri. W ap jere pitit moun ou pa m jere l non, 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 m pa dakò, m pa dakò, m pa dakò. Ou konnen se yon fi m renmen w ye. Non. Si nou ka lage pitit la konsa, cheri, e nou ki pran l. Vin non, cheri. Ou kite m kanpe. Anfòm. Sèl sa, tanpri, ou ta ban m pèmisyon pou m kite nou avè l maten? Ba w pèmisyon pou kite nou avè l? Kòman sa? Frè, sitwayen, dam nan e mennaj mwen li ye. M mande w pèmisyon m pale avè l, paske sou vyolans avè l. Mennaj ou? M mande w pèmisyon pou m di de mo avè demwazèl la. Kiyès sa? Ou bliye m? Ok, kòman moun renmen a ou? Men eskize m, m kwè w te di nou pa gen mennaj. Non, bebe, m pa gen mennaj, ok? Si yon moun pale nan telefòn a yon moun, sa pa vle di mennaj ou toujou sa. Non, ou pa di m sa, se yon sitwayen an vini di m mennaj li. Non, m pa renmen avè l, cheri, ok? Ou pa renmen avè l? Non. Èske sa enterese w pou al pale avè l? Non, kòm nou konn pale nan telefòn, m pa konn sa l vle di, men m tande di mennaj li, m pa konn sa. Pa gen pwoblèm, pale avè l. Pa gen pwoblèm, chèf mwen ka pale avè l. Ou pa oblije. Sa m ap di w, e lè sa w ap fè felisite m tout bagay. Non, fò m fè eskiz paske ou di yon bagay la, m pa ka konprann si se mennaj li ye. Mo mennaj la gen jou la? Wi, paske m pa mennaj ou, mwen mennaj ou. Ou pa konn sa w vle cheri. Kòman sa? Si w t ap gade moun menm w ap gade mennaj ou, e mwen w t ap dakò di. Mennaj ou, poukisa? Ki la diferans? Cheri, gade m byen, gade m, gade mennaj ou. Wi, gade m, gade mennaj ou, ou wè se pa mwen menm ou t ap dakò pou Men mennaj mwen, mennaj mwen menm, ok? Ou pa mennaj ou paske ou ta vini fè m kwè se mennaj ou. Ou pale nan telefòn, sa vle di mennaj ou? E antouka, antouka, mwen menm se mwen ki te nan plas ou, mwen t ap kanpe avè w pale avè w la. Non men, sè ke paske sa k fè m pa di sa, se paske ou pa mennaj mwen, men mennaj mwen, e sa k fè m di sa. Si ou te mennaj mwen, m t ap kanpe m te di, e ou k mennaj mwen, men ou pa mennaj mwen, moun ki mennaj mwen, e ki mennaj. Salut, s'il te plaît. Salut. Salut. Sa w gen w fache konsa? Avanse, avanse, avanse. Sa w gen w fache konsa? Oh, mari m, mari m m bezwen depi maten m vin chèche l. Epi m vin rankontre avè l la, m tande l gen lòt non, m tande l gen, m tande yon fi ap koze, epi l ap ban m pawòl, se li ki zanmi l. Ah! Ou prese? Sa m ap fè mal, mwen la m bezwen rive lakay. E m te gen pitit la avèk mwen. Ou gen pitit avèk ou? M gen pitit avèk. Kisa w deside fè? Ba li vag. Ba li vag? Wi. Ok. Epi, jan w wè m nan la mwen menm pou kont mwen wi. Pou misye jwenn, ou retire tout pawòl nan bouch mwen. M santi m bèbè jan w wè m nan la. Menm kou wè m ap pale la m santi m bèbè. fason m ka ede w? Ou ka ede m sa pa anyen. Petèt mwen menm, lide m gen nan tèt mwen la, menm jan m jwenn avèk fi a la, mwen menm mete nan l makout, m peye l a menm ti monnen. Ebyen cheri, nou kapab pale. Ki nimewo telefòn ou? Hein? M pa gen. Waw! M pa mande w non non cheri. Ketia. Ketia? Waw, ou gen non, ou gen non, ou gen non prensès wi. Mèsi. Di m kisa pou m fè pou m gen w. Make l. M ap make l. Ban m nimewo a. Mete nimewo a. Se bèl timoun tankou w pou w ap pase mizè cheri. Pa jwe bagay serye non. Mèsi. Non, se pa jis mizè m ap pase avèk misye. Non pa m se Èso. Ok. Men jis senpleman ke misye m pa renmen sa l fè m nan menm. M pa yon moun ki konn nan mache deyò, nan bwasèl, nan ni anyen. Bagay sa yo. M chita lakay mwen tout tan. Avanse, avanse, avanse. M ap jere pitit, tout bagay. Si m vini avèk yon fi, non. Ok, ok. M ap poze w yon ti kesyon. Di m kisa pou m fè pou m genyen w. Kòm kounye a la, tèlman la, m p ap ba w manti. Tèt mwen tèlman chaje ak tout bagay sa m sot wè a. N ap pale, ou gen nimewo m, w ap pale. Non, m pa ka renmen w konsa. Ban m, li mèt te 2 minit sèlman. Ou wè nan pami tout fi m ap rankontre, ou se sèl moun ki fè m santi m transfòme. Depi jodi a la, ou mèt kwè m. On senp ti, on senp, on senp ti bagay m bezwen nan men w sèlman. Waw. On senp ti bagay m bezwen nan men w. M ap ede w. Ok. Ok, m pa pral wè nan afè renmen ansanm avèk ou. M vle ede w. W ap asepte m ede w? Wi, m dakò. Se vre? Bon, an nou fè yon ti mache. Mwen menm, m pa gen pwoblèm pou m ede w. Yon fason ke, menm ke mari w la ta rive ba w vag, m prè pou fè tout bagay pou ou. Men senpleman w ap rann mwen yon sèvis. Gade m nan je m, m ap di w sa m ap di w la. Èske w ap asepte pou fè madan marye m? Malgre se jodi a m rankontre w kòm pou la premyè fwa. M pa konnen si m ap kapab gen konfyans sa ankò. Wi, m pa konnen si m ap ka gen konfyans sa ankò. W ap bezwen ki Paske m gentan. M ka anbrase w, m ka anbrase w? Mwen anbrase w, mwen anbrase w. M gentan pran kou sa deja, m pa ka renmen ankò. Non. Mwen menm, m pa kache di w sa, m ap ba w lòt sèvis. M ap demontre w ke m gen yon lavi diferan. Ok? W ap fè sa? M ap fè sa. Ou gen kwè nan mwen? M pa ta di m te gentan rankontre w depi men ane deja. Ok? Ou ka fè menm jan avèk mwen? Non, pa gen pwoblèm. Ok. Ok, cheri. Waw. Bonswa. Kòman w ye la? Oh, m salye w la men mennaj mwen pa vle m salye kenpòt moun. Poukisa? Li pa vle m pale a kenpòt moun. Ki jan de moun li pa vle pale a? Non, sitou avan yè w te vin di wi mwen m avè w bagay sa yo, te bezwen fè m pase wont devan l, bagay sa yo. Li pa vle m pale avèk kenpòt moun. Èske m te fè manti sou? Yo, paske m pa t renmen avè w. Ou pa renmen avè m? Non. Bliye w bliye m oubyen, oubyen? Non, mwen pa bliye w, jis nou te konn pale nan telefòn, bagay sa, sa pa vle di ke mennaj mwen e tout sa. Mwen konn pale avèk moun mwen. Kè m fè m mal. E vre, poukisa? Kè m fè m mal pou ou. Depi lò fi sa rantre a, m pa di w anyen, m jis ale, men kè m fè m mal pou ou. Men poukisa? Pou ki rezon kè w fè w mal pou mwen an la? Bon, petèt ou gen dwa toujou konprann ou pi byen plase. Pou mwen menm ou pi mal plase pase sa w panse a e pa sa. Non, pa di m se paske mennaj mwen pwomèt mwen l ap fè tout sa l gen pou l fè pou mwen, li pwomèt mwen li ka ede m nan kenpòt bagay. Malgre gen yon pwovèb ki di pwomès se dèt, pa kouri met sa nan tèt ou se yon dèt sa ye. E vre? Non. Sa e dyalòg misye ap ba ou. Non. E pa dyalòg, pase m kwè nan li. Ki jan de travay mennaj ou fè konsa w konprann li ka. Li travay nan ayewopò a. Ayewopò? Ou twonpe. E vre? Wi ou twonpe. Si w wè sa e ou k twonpe tande chè. Mwen twonpe? Wi, paske mennaj mwen ap travay gwo kote. Ou twonpe m di w. Wi, l ap travay gwo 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 kote. Hey, imajine nou byen. Demwazèl, de nos jours, depi yo jwenn yon kèlkeswa vagabon yo jwenn nan lari, nenpòt tèt pawòl yo ba yo toujou kwè nan sa moun yo di. Pa fè m sa, pa, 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 pa pale de mennaj mwen mal konsa pou di l vagabon. E si w konnen l, ou pa konnen l? Kiyès? Mennaj mwen, ou konnen l? Bon mennaj ap dòmi nan lari anba vye pyebwa sou vye kawoutchou cheri w ap pale de mennaj. Oh, kòman sa? On moun pa rekonèt? Pa fè m sa, mennaj mwen, ki bò l ap dòmi nan, mennaj mwen ap travay aktyèlman la. Li rele m li nan travay. Ok. Ou vle m fè w wè prèv mennaj ou pa nan travay? Ou fè m wè prèv. Mennaj ou nan lari la. Kòman nan lari a? Mennaj ou sou vye kawoutchou. Pa fè sa. W ap pran yon pretèks poutèt pou ka di m sa, pou m ka kwè w, men m p ap janm kwè w. Dèfwa lè nou wè moun nou pa konn moun. Lè nou wè sitwayen nou toujou santi nou. gen pwoblèm. Lè n devan vagabon nan sitwayen kè nou sote. Tankou menm yon sitwayen? Reyèlman. E vre. Wi. Oh, men si w ap gade. Ou vle m dezapwouve w? Kòman w pral dezapwouve m la? M ouvri w kot mennaj w ap dòmi sou gawo. Pa fè m sa, ok? Pa fè m sa. Ou bezwen kalifye mennaj mwen pou di li pa yon bon moun. Cheri, si w vle, si w vle, pa gen vag. Kisa? Ann al mal montre w kot mennaj w ap dòmi nan lari. Pa fè m sa, e blabla w ap blabla la, paske w pa konn sa w ap di a. Paske mennaj mwen ap travay. Cheri, w ap wont. M ap wont? Kòman w fè? Lè m montre w misye ap dòmi sou kawoutchou, kòman w fè? Kòman w pral santi w? E manti l p ap dòmi vre paske l ap travay pou le moman. Ok? L ap travay? W ap banm ba. Ou konn moun sa? Moun sa, ou rekonèt li? Sa pa mennaj ou? Mennaj mwen an. Sa pa moun sa m di w ap avanse a? Hein? Si sa pa ta li menm, m konnen pa gen gason. Men pa mennaj mwen an. Sa pa gason sa m di w ap avanse w te di m wi, gason sesi, gason sela, sa pa li menm? Non. Hein? Kiyès sa? Kòman li rele? Rele l. Ey. Rele gen non, rele nan non li. E pa mennaj mwen an. Rele, rele, rele nan non li. Benson! Benson! Benson? Sa w ap fè la? Cheri, yon ti dòmi m te ye la. Ki bò w ap dòmi la menm? Bon, ou konnen. Kèt. Hein, pale m, pale m, pale m bezwen konnen sa w ap fè la. Cheri, sa w wè a, e pa sa, e pa sa. Kòman m sa m wè a e pa sa? Sa l ye? Sa w wè a, e pa sa. Kisa l ye la? Kisa? Cheri, m ale la, e pa blag. Alò m te bezwen dezapwouve w, m te bezwen fè w wè sa w t ap di a, sa m t ap di, sa m t ap di w la pa t ka fèt. Benson, sa w ap fè la? Cheri, la, e pa blag. Te kwè mwen, ou rele m ou di m ou t nan travay. E lè l ap travay la? Cheri, e pa sa, sa w wè a, e pa sa. Nan travay m te ye la, cheri. Nan travay ou ye la? Non rèv m ye la. Non rèv, non rèv. Nan rèv? Kòman, kòman rèv la? Se pa non rèv, non rèv. Wi, m ap dòmi la premye ansanm avè w cheri. Se pa non rèv m ye la. Non rèv, kòman rèv la? Pou w ap pale avè m ou nan rèv. De je w klè w ap pale avè m ou nan rèv. Anben rèv sa reyalite? Fè m ankò non. Franchman, fò w mete tèt ou sou zepòl ou. Gen de bagay k ap pase, fò w reflechi ak sa. Sa yon egzanp ye, sa pa janm rive m nan lavi m ankò. Franchman. Sa nan doulè, sa yon gwo doulè li ye. Se sa yon sikatris, sa p ap janm sòti. M ap toujou panse a bagay sa, bagay sa k rive m nan. M ap toujou panse avè l. Misye, yon gwo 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 egzanp li ye. Antouka, m ap di l mèsi pou kòmè sa l ap mache fè. M ap di l mèsi, bay fanm nan di. E tank mesye a ban m manti tou. Li di m l ap travay nan aryopò a wi, kote avyon desann. Li di m l ap travay. A di depi l di m sa, m ap kwè nan li. M ap kwè nan li antouka. Epi tou manti pa fon. Li ban m manti a epi gade kote m vin dekouvri l. Sou kawotchou sa l ap dòmi adeyò wi. Moun fou. E moun fou k dòmi nan lari. Epi lè w wè yo nan lari an, yo fre, w a di se yon moun serye, epi poutan ou pa konn ki kote yo dòmi. Ou pa konn ki kote yo ap dòmi. Sa k ta di m se la m ta vin jwenn l ap dòmi nan lari an. Tankou yon moun fre, moun fou k dòmi nan lari. Moun serye pa dòmi nan lari. Gwo egzanp li ye pou mwen. Yon gwo gwo egzanp li ye. Mesye! Gad kote m jwenn sa son mesye. Hey! Ou kwè si m te jwenn si m te jwenn yon bòlèt m t ap gen m t ap fè premye lo a konsa? Hein? Si m te jwenn yon bòlèt ou kwè m t ap genyen konsa? Mezanmi gad yon ti pitit mesye, ti pitit la tèlman bèl mesye! Waw! Ou wè ti pitit la ap mache fò ta di se yon ti anj wi. Sa m pa kwè sot nan syèl. Si te non, nan kibò kibò anj soti? Nan syèl osinon? Non sa pa sot nan syèl ni nan tè ni sou tè a. Waw! Ah m gen nimewo telefòn kounya frè mwen m pral rele l la talè la. Mwen mezanmi Bondye! Map met li rele Kettia map mete kin Princess Kettia. Mezanmi on nèg pou kont li kounya li jwenn on ti pitit. Men nèg sa mesye, nèg sa on gwo po li ye, on gwo pèp misye ye wi. M mèt tou rele nèg sa gwo pèp. On nèg ki gen on ti pitit konsa nan men l pou l kite l ale. M kapab di misye se on gwo pèp. Antouka Jezi, m pa ta vle pou m pran nan tranp non bagay la m pran non. Alò Jezi, m pa di se ou menm ki ban mwen l paske ou pa t rele m ou te di m ou t ap ban mwen l men sa a m resi pran m ap reziye m pran nan kou sa a. Kèlkeswa kou a l te ye m ap reziye m pran ladan l. Sa a twò bèl. Sa a twò bèl. Twò bèl. Bèl. Wi, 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 m konnen. Se te rakonte sou talè a. m pa santi m te ka rete pou m pa rele w, paske m santi m pase twòp tan san m pa tande vwa w. Waw, vwa w tèlman swa. Ou konnen, m santi m beni nan tande vwa w sèlman wi. Wi. Kilè w panse nou ka rankontre? Nou ka rankontre pita? Non, pou mwen m pa gen pwoblèm non. Non, m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm, nou ka rankontre pita. Nou ka rankontre. Kibò, kibò? Ou vle pou m mennen w yon kote, al bwè yon ti kafe, yon ti chokola, yon ti krèm tou non? Ah non, m pa gen pwoblèm cheri. Non, m te di w sa, m te di w ke m pral ba w yon lòt vi, m ap demontre w ke mwen menm avèk lòt gwo pèp la, nou diferan. Ok cheri, non m pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm avèk sa. Nou pa gen pwoblèm, ou mèt fè kè w kontan. E m ap demontre w tou pami lòt yo m diferan. Ok? Ok, ok, ok. Mèsi, mèsi, bizou, bizou pou ou. Mesye, gade m pale avè fi a, fi a ban m bizou mesye. Hey! Mwen m se yon bagay m ap chache anlè men m jwenn atè. Eben, antouka, kounye a la e sou. Ou genyen la, ou genyen.